Yo YouTube, what's up, what's going on? I'm Big M, you watching Big M TV. Tande, jodi an, mwen pote yon bagay trè, trè byen detèmine pou nou. Jodi an, sa nou pral pale de, nou pral pale de, anvan nou pale de nenpòt sa nou pral pale, guys, mèsi a tout moun ki subscribe sou channel la, mèsi a tout new abòne yo, tout bagay, moun k ap kòmante, moun k ap pataje videyo, mèsi bokou. E ban m di w, jodi an, nou pral pataje yon videyo kote ke, e pa yon videyo, yon voice, yon vwa kote ke Leroy k ap pale de Roody Roodboy. E mwen menm, m pa antre nan kote sa, ou pa ka yon animatè pou w ap pale yon chantè mal, pou w ap antre nan biznis, nan sa ki pa regade w. Mwen menm, m pa renmen l menm, m pa sipòte l konsa, afè w ap pale yon atis mal. Ou pa ka yon animatè, ou pa ka yon nèg k ap travay nan radyo, ou pa ka yon nèg k ap fè social media, antanke ki bezwen atis yo pou vann de bagay, pou mete kòb nan pòch ou, epi pou w ap pale yo mal. Mwen pa dakò sa. Tande, m p ap pèdi tan nou, nou pral tande sa Leroy t ap di, e kisa Leroy t ap di, epi nou menm, nou ka fè yon ti pale de sa tou piti. So, ann tande avè m. Roodboy k ap mache nan studio, vòlè enspirasyon ti jèn epi vin ap bat frape lestomak li la. Nou di, e, Roody Roodboy, ti atis. M pa gen pwoblèm a Roody Roodboy non. Misye te bon lontan, bèl atis li te ye lontan, men misye kaka, Kadilak rantre misye tankou fo kòb. Kadilak, Kenny Haiti rantre misye, mesye, bagay sa malonèt wi, Kadilak rantre l wi. Wi, tankou jan m ap di nou, e ou ka tande misye k ap pale, k ap di ke moun antre tèl moun, e Kadilak antre Roody Roodboy, Roody Roodboy, e konn ap vòlè mizik moun. M pa panse se sa se yon fason pou pale de yon atis pou leve tèt ou. Ou konprann? So. Aktyèlman la, Roody Roodboy se sèl atis k ap swe san malad. Ala kaka. E Kenny Haiti gen bagay. Aspen se plede pran ti enspirasyon lòt ti jèn yo lè yo vin nan studio misye a, bay Roody yo epi l di Roody vire mo yo, epi ajoute yon nòt, epi apre sa sòti deyò. Kounye a, men ti jèn sa yo menm, yo te bezwen ti grenn mizik pou fè yon ti bri avè l, ou pran l. Kounye a, wi, kounye a pwoblèm Roody a, li pa ka jwenn yon kachèt. Pa bliye an kachèt se Kenny Haiti ki ekri l, ou pa konn sa? Ok, misye di pwoblèm Roody a, e nèg yo se vòlè mizik ti jèn bay refè, sa yo pa biznis ou antanke yon jounalis. But ban m di w yon bagay, e Kenny Haiti ekri yon mizik pou yon nèg. Mwen, afè kòmsi nèg yo ap pale lè yon moun ekri yon mizik pou yon moun, se kòmsi se yon pwoblèm li ye. Non, sa pa yon pwoblèm. Nan mond entènasyonal la, moun yo fè l. Drake gen moun k ap ekri pou li. Nèg la konn pa gen tan, yon moun ekri yon mizik, yo voye l ba li, li chante l, li mete l deyò. Mizik la still mizik Drake. Yo bay moun nan kredi l, nan, paske l ekri mizik la, that's it. Sa pa yon pwoblèm pou yon moun ekri yon mizik pou yon moun. Mwen menm, m ap mande kilè, jis kilè ke n ap fè chanjman sa yo nan sosyete pa nou an. Jis kilè nou p ap pale yon moun mal paske yon lòt moun ekri yon mizik pou li. Sa se pa yon pwoblèm li ye si yon moun ekri yon mizik pou ou. Sa yo pa yon pwoblèm. Ann kontinye tande. Kenny Haiti ki ekri majorite mizik ki fè siksè ou wè Roody, e pa pale de kanaval. Kanaval la e medya ki te fè Roody jwenn cha, oubyen al anvayi epi nou bay misye chanpyon. E l konnen mwen ki te ba l chanpyon. Li konnen lè m al nan Karayib la m ba l chanpyon. Li konnen lè m rele Just Love vin pran prim nan. Ok, so, si m byen tande sa misye di la, li fè konprann ke se li menm ki fè Roody Roodboy chanpyon kanaval, se li menm ki ba li. Sa vle di si se pa t pou li, Roody Roodboy pa t ap janm chanpyon kanaval. Mesye, ebyen ok, si se konsa, ou menm ou se yon sousou pou tèt pa w. Paske pou valè moun ki fè kanaval, ou di se ou menm. Sa vle di pa gon vòt ki te fèt, pa gon bagay ki te fèt ki fè nou ba li l. Sa vle di se ou menm ki pran l, ki fè kout dwèt, ki fè sesi, ki fè sela, ki ba li. Men se lè n ap pale, fò nou konn kijan n ap pale, fò nou konn sa n ap di. Paske jan w pale a, se kòmsi nèg la pa t merite l, se kado w fè l kado l. Si se konsa, m pa di se konsa l ye, paske Roody toujou fè bèl kanaval. Men si se konsa l ye, se ou k pwoblèm nan, e se pa Roody k pwoblèm nan, se ou k pwoblèm nan, se ou k ap vòlè twofe pou pote ale. So, se konsa m pale mwen menm. Men, mesye, fò nou sispann pale atis yo mal, li pa bon. Fò nou sispann pale yo mal. Ann kontinye tande. Epòk sa Jòslò te manadjè. Li potko fè arete Jòslò pou kòb, pandansetan li menm se divèsyon li t ap fè pou l pran kòb la. So li fin retire kòb la epi li still, li fè kòb la 2 fwa. Li retire kòb la li fè arete manadjè a. On fason pou l fè konprann ke se manager a k vòlè kòb la, men nòmalman bank la ap remèt paske se yon kòb yo pa konn kote l fè. So yo remèt kòb la, misye touche kòb la 2 fwa. Scam li ye. Scam. Ok, nèg yo ap pale kòmsi, mesye, pale sa nou konnen. Moun nan te gen pèsonèl afè l avèk manager li, li pa gen anyen pou l wè avè w. Se sa fè w wè Lewa p ap janm gen respè devan kèlke moun. E paske li pale nenpòt tchanpan, li pale nenpòt jan. Pou yon nèg kòmsi ki nan biznis ayisyen lontan, ki ap, ki yon animatè, ki ap pale de mizik, men monchè, ou pale nenpòt bagay. Gen de bagay pèsonèl de yon moun, menm lè w nan entèvyou, menm lè w te gen pwoblèm avèk moun nan, ou pa mansyone yo. Paske ou pa ka antre nan vi prive moun nan, se pa tout bagay pou w ap di de moun nan. Paske ou, an bon reyalite, ou pa vrèman konn moun nan, ou konnen sa w konnen sou entènèt la, that's it. Ou pa ka pale moun nan mal, ou pa ka antre nan vi prive l, li pa fè sans ti mesye. Ann fin tande rès bagay sa. Donk, lontan, nèg yo fè ti scam yo anpil fwa. Nou pa pale fò. Ok, sa se pa bagay pou di nan yon entèvyou, nèg yo fè ti scam yo. Sa se pa bagay pou di, sa se bagay ki ka mete moun nan nan pakèt pwoblèm. Ou ka mete moun sa nan yon pakèt pwoblèm. Leroy, fò w konn sa w ap di lè w ap pale de atis yo. Silvouplè frè m. M pap twò antrave misye. Bon nivo, bon. Kòm, bon, kòm e pa avè m, mwen misye, misye, misye pa choute sou mwen bak. E m pa pral twò egzajere a misye. Ok, si w ap di yon moun pa choute sou ou back, Poukisa ke wap ou menm wap wap pale l mal, wap pale de vi prive l nan bagay, m pap jwe rès la non map jis kite l konsa map fè map fè ti pale pa m nan sou li. Mwen, dapre mwen menm e Leroy sa wap fè a se pa yon bon bagay, wap dèyè kraze yon atis e wap dèyè you know fè atis la mal pase nan je moun men Fò pa bliye, san yo menm, nou menm ki gen yon mikwo devan nou, nou menm k ap pale, nou menm k ap k ap fè kòb sou chanèl YouTube nou, k ap regle de seri bagay, san yo menm ou pa t ap gen chanèl YouTube la, ou pa t ap gen yon mikwo nan men w. Fò w kapab respekte yo, vi prive moun sa yo, fò w kapab mete respè sou yo, ti mesye. Leroy, monchè, oh, hum. Mwen m pa renmen pale moun mal, men jan yo toujou ap di an genlè ou pantan nan dòmi nenpòt kote ou te kouche ou tap dòmi an, epi ou tonbe voye vant ou moute. Sa se pa yon bèl bagay ditou ditou. E banm banm fin jwe rès video a. M te di m pap jwe l bon, banm fin jwe l. Men si misye tap pale avèm, m tap reponn li rapid. Men gen kote heavy m pa pral a misye paske m konnen misye son ti emosyonèl li ye. Men m te ka fè misye kriye, m te ka fè misye mawon etchèbay la. Epi ti djòlè bagay 2020, 2023 yo ou di mwen afa lewa epi 2023 ou pral mennen kibò. Ok bon la m pap jwe anyen ankò. Misye di ou an afè a lewa 2023 ou pral mennen. Sa sa vle di? Mesye banm di nou yon bagay nou pa ka bare yon moun ki gen yon talan si anraje konsa. Lewa ou pa kapab. Ou pa ka bare Roody Roodboy ki gen yon talan konsa. Sa a pa ka fèt. Ou ka, ou ka, ou ka fè nenpòt lòt bagay, ou ka, ou ka fè grimas ou, pale anpil, pale non nèg la mal, di bagay. Men, mizikman palan, ou pa ka bare Roody Roodboy. M ap met lajan sou li, ou pa ka bare Roody Roodboy. Sa a se pou djòlè ou ouvè bouch ou ou di l. Ou pa ka bare Roody Roodboy. Sa, sa se, se, se te Leroy k t ap pale, e Lera, e Lewa, Lera, kòman yo rele l lan, bwè rès kleren moun, dòmi nenpòt kote, ki t ap pale mal de Roody Roodboy. M pa asepte l, m pa renmen l, li pa fè sans, nou pa sipoze pale atis yo mal. Atis lan ka fè yon bagay nou renmen, nou gen pou nou fè analiz nou, pou nou montre moun kote l pa bon, kote l bon. Men chita pale moun nan mal la, li pa bon. E Lewa, chache yon kote w dòmi, yon vye nat, ou konprann, pou w dòmi, e chache yon vye boutèy ki gen yon rès kleren ladan l, bwè l. M te la, m pa la ankò. Pa!